Bonjou, bonswa, fanatik Mada Sèvis yo, makomè m, konpè m yo, kijan nou ye, èske n anfòm, èske n ap kenbe? Nou pa bò isit nou anfòm, trè byen gras a Dye, nou bay Bondye glwa, li menm sèl merite, Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou leve, se yon favè Bondye fè nou. Nou pa konte moun ki malad, ki lopital, ki nan prizon, ki gentan mouri deja, men se yon gras Bondye fè nou. So, nou vle, jodi a nou salye tout moun, nou salye tout moun, tout moun, nou salye tout moun, ok? So, mwen, sa m ka di, de jou an jou, pa gen tan ankò, tan an fini. Ok, tan fini, pa gen tan ankò. E jodi a m vle di nou menm ki genyen yon pwoblèm avèk yon moun, chache rezoud pwoblèm nan. Chache rezoud pwoblèm nan. E so, kit ou te antò pa t antò, ale kot moun nan, di moun nan so, ou konprann sa k pase, pase, ann bay sa vag, bay moun nan akolad, di moun nan lavi a kontinye. E pale ak moun nan, pale ak moun nan, paske pa gen tan ankò, pa gen tan ankò. De jou an jou, nou bagay yo vin dejenere. De jou an jou, nou wè, nou pi pre, konprann, nou pi pre la fin du monde ke, konprann, pa bliye, tout mond, tout peyi boulvèse, tout peyi gen pwoblèm nan moman sa a. E pa bliye, ou menm ki gen demon depi w, pa gen anyen ki serye. Di Bondye mèsi lè w sòti, ou antre lakay ou, bay Bondye glwa, li menm sèl merite, di l mèsi. Paske gen anpil moun ki antre, ki sòti, yo pa rantre. E genyen tou ki antre pou yo leve demen maten, yo pa ka leve. Yo just mouri, yo just gon bagay ki pran yo, kouri lopital avèk yo, yo kouche swa nan lopital. Gen moun tou nan prizon yo ye. Men nou menm nou fè, Bondye fè nou gras, nou pa nan sitiyasyon sa a, ou konprann? Se ba li tout glwa li menm sèl merite. E nou menm ki wè n ap espere, nou menm ki kouche, nou leve, ki sòti, ki antre, di Bondye mèsi. Bay Bondye tout glwa li menm sèl merite. E jodi a, chak fwa m ap gade se de videyo, sa fè m mal, m santi ke waw, e pouki? Pouki? Ou menm ki gen de men, ki gen de pye, w ap plenyen. Pouki? Ou menm ki gen yon ti pwoblèm, w ap rele anmwey. Se kesyon mwen menm. E mwen fè tèt mwen kesyon sa tou. Pouki moun ap plenyen? E gen moun ki pi mal pase m. Gen moun nan ki pa ka kanpe, ki pa ka mache. Gen moun nan se de men li met atè. Mezanmi, videyo sa, nan enjoy videyo sa avè m, nan gade l avè m. Nan gade videyo sa avè m. Videyo sa, nan gade l avè m. Bondye beni nou. Nan gade avè m. Gade pou n wè. Li mete sandal li nan men l, wè. L ap mache. L ap mache. Nou wè jan pye a vire? Pye a vire, nou wè. Nou wè? Yon bèl grenn fanm konsa, hein. Yon bèl grenn fanm, men domaj, li te malad, paran pa t pran bonè avèk li. Nou wè? Paran pa t pran bonè avèk li, yo pa t gentan al chache tretman pou li, paske li fè maladi tifoyid li te fè lè l te gen 5 an. E maladi a tou kokobe li. E ou menm ki te fè maladi sa a, wè Bondye sove w, pa okenn domaj, se yon gras, se yon favè Bondye fè w. Paske anpil fwa, lè yon timoun malad, fò paran pran sa an chaj, kouri lopital avèk li, pa pran tan. Ya, ou menm ki te gentan fè maladi sa a, wè Bondye sove w, di Bondye mèsi. Men paran te pran tan avèk li, li pa t gen tan al lopital avè l. Maladi a kokobe l. Nou wè l gade k ap desann yon mach eskalye, gade avè m. Nou wè? Èske nou wè? Nou wè? Se konsa l ap desann mach lan, gade. Nou wè? Lavi a dwòl, lavi p ap di w, hein. Nou wè? Ap desann. L ap mache. Waw. Li pral moute mach la ankò kounya. Li te desann li talè, li pral moute l kounya, l ap moute l. Nou wè? Èske nou wè jan l monte mach la? Èske nou wè? Pou moun di m pa gen Bondye, gad teknik Bondye ba li pou l degaje l kanmenm. Bueno. Mwen te kwè nou enjoy videyo sa. Ou menm ki fè, ki te fè maladi tifoyid, wè Bondye fè w gras, li pa kite domaj nan kò w, di Bondye mèsi. Paske dam sa n ap gad la, li te a 5 an, lè l gen 5 an, ti bebe, li te fè maladi tifoyid. Se nan maladi tifoyid la li te fè a, ki fè l te vin rive e kokobe. Ou konprann, paran l te pran twò ta pou li, e al lopital avè l, li te pran twò ta, li vin kokobe jan w wè l la, nan eta w wè l la. Men pa bliye, dam sa l gen 2 timoun tou. Li gen 2 pitit, e li fè yon pitit pou premye nèg, nèg la kite l, li fè dezyèm nan, nèg la kite l. Men, kwizan petèt mwen, nèg yo mechan anpil. M pa di tout nèg, men anpil nèg yo mechan. Pa bliye yon moun ki nan eta sa, k ap mache konsa. E se yon bèl fanm, se vre. Li se yon bèl fi se vre, ou pa ka ansent li ou kite l a timoun yo. Mezanmi, ann di Bondye mèsi tande. Ann di Bondye mèsi. Si nou wè gen sitiyasyon nou pa ye, se di Bondye mèsi. Mezanmi, mwen konn ap plenyen. Pa plenyen ankò. Pa plenyen ankò, paske lavi a se konsa li ye. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Pa plenyen ankò. Fè Bondye konfyans. Chak fwa, e mwen menm mwen gad videyo sa, ou mwen moun nan sitiyasyon, M wè moun nan yon eta. M di kèt mesye. M son m rich anpil. Hein? Ya. Mwen m ka sòti m mache, m leve men m anlè, ou konprann, m fè tout sa m gen pou m fè, m al travay, m fè tout bagay. Se yon gras Bondye fè mwen, m pa nan sitiyasyon sa. M te kapab ladan l tou. M ta swete ke nou menm k ap gade videyo sa, poze tèt nou kesyon. Panse a lavi nou. Panse. Fè yon ti reflechi nan lavi nou. Jan w imilye yon moun, jan w gade yon moun sou aparans, jan w di ou enpòtan, ou plis ke, ou konprann, ou montre enpòtans, ou montre valè, nan. Entèl pa kanpe sou anyen, ou desann moun. Se sa m ap di w, fè w ti reflechi a lavi w. Si w pa nan sitiyasyon sa, se gras favè Bondye fè w. Se pa anyen serye. Jis ou menm tou, Bondye fè w gras, se sa pou w di. Ok, fè w ti reflechi a lavi w. Pa anyen serye nan lavi a. Pa bliye se te zanmi pa w. Mana sèvis lakay ou jodi a. A la pwochèn lòt videyo, si Bondye vle. Pa bliye, dimanch si Dye vle n ap tann nou. Emisyon Mana sèvis chak dimanch a 9 è. Bondye beni nou. A la pwochèn lòt videyo, si Bondye vle. Tchaw tchaw.